Hi guys, sa k ap fèt? Chia nan kay la avèk yon lòt videyo ankò. Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la pou premye fwa. Si w poko abòne, abòne kounye a la m ap tann ou. Ou fè sa deja? Mèsi. Mèsi pou amou nou, mèsi pou kòmantè yo, mèsi pou like, tout bagay. So, li fè sa gen yon semèn ou 2 semèn depi m pa, an nou di yon semèn, depi m pa poste okenn videyo. Kòm dabitid, mwen poste videyo 2 fwa pa semèn, but akoz de karantèn sa, so, gade, m santi mood mwen monte l desann, li monte l desann. Kè m pa vrèman kontan vrèman. M pa konn kòman m kab esplike sa. So, ou menm ki nan karantèn nan, ou kapab imajine. So, ou wè m chita deyò an la kounya la, sorry, m ap tann yon Uber, m pral chèche machin mwen nan body shop. So, m ap tann Uber pou mennen m ale. Uber a prèske rive. Men l ap rive kounya la, ban m pale ansanm avèk nou lè m rive nan machin nan, ok? So, mwen nan Uber an kounya la. Jan m te di nou talè an. What? Oh no. Sorry, sorry. It's okay, don't worry, I'm taking a video. So, mwen nan Uber an, mwen pral chèche machin nan. Oh, nou pa di m anyen non, kòman nou wè cheve sa? Sa e mwen menm ki fè cheve a pou kont mwen. Dènyèman, mwen leve, mwen tèlman santi m raz. I was like so bored. M di, ok, ban m fè cheve m. Premye fwa nan vi m mwen fè cheve sa. So, alèd de karantèn sa, fè moun aprann yon pakèt bagay. M pran yon YouTube video, m ouvri l epi m ap gade, m di m ap aprann fè cheve an pou kont mwen. So, demen mwen aprann fè cheve sa pou kont mwen. Gen anpil bagay, pa egzanp, manje, gon seri de manje m aprann fè, se nan YouTube video m aprann fè yo, pandan m lakay la pratikman. Byen ke m t ap, youn nan bagay m t ap eseye fè dènyèman, li gate nan men m, se te pate kòde. So, m te vle aprann fè pate kòde, m mete twòp dlo ladan l, li soti gate, so li tounen marinad. Anyways, mari m te renmen l kanmenm. Byen ke l pa konn ki gou pate kòde genyen, l pa konn kòman l fèt. So, m pa t menm gen tout engredyan pou m te fè pate kòde a menm. Olye pou m te fè l avèk aran, mwen fè li avèk somon. M ta pral fè l somon avèk sardin ou somon. Epi avèk ze. You know? M konnen w ap di, yuck, sa tifi sa ap di la? So, jan w konnen an, se aprann m ap aprann fè yon seri de bagay, aprann m ap aprann fè manje. An palan de fè manje, dènyè fwa, ou te wè videyo mwen te fè pwason gout sèl la? Mezanmi, m gon kouzin mwen ki gen restoran, kouzin mwen sa rele m, li di, sa w fè la, se pa pwason gwo sèl. I mean, li gen dwa pa pwason gwo sèl pou ou. Se konsa mwen menm mwen aprann. Byen ke pa gen moun ki montre m fè l, se konsa mwen menm mwen fè pwason gwo sèl, se konsa mwen konnen l, se sa mwen ka fè. So, pou mwen menm, se te pwason gwo sèl. Byen ke si anpil moun pa renmen l, mwen gen anpil moun ki te mete bon kòmantè. M apresye nou anpil, timoun. M renmen nou anpil. Ouh. Yeah. Well, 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 mwen la nan body shop lan. Mwen menm ki panse m ap jwenn yo fini, fin ranje machin nan, fin mete kawotchou, tout bagay. Se kounya mesye ap mete kawotchou. M panse m ap jwenn yo fin mete tout kawotchou, tout bagay, se kounya mesye ap mete kawotchou. Travay gason. I'm a gangster, but y'all knew that. The big boss dog, yeah, I had to do that. I keep a blue flag hanging out my backside, but only on the left side. Yeah, that's the crip side. Ain't no other way to play the game the way I play. Cut so much you thought I was a DJ. Two, three, three, one, yep, three. C double O P. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. If a get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring. Mwen gen kèlke kesyon pou nou wi. Mwen m desann volim mizik sa nèt. So, mwen gen kèlke kesyon pou nou wi. Kesyon yo se ke, byen ke m ap kondwi, m pa vrèman ka fokis. Youn nan kesyon se ke, like, mwen konnen nou rete nan karantèn, pa vre? Li vrèman stresan pou nou, like, sa nou ta renmen fè, nou pap ka fè yo pou le moman la. But youn nan kesyon mwen genyen, e mwen poze tèt mwen kesyon sa, se ke apre karantèn sa, kisa nou menm nou prepare pou nou fè? Paske, oh my God, m ap kondwi tankou moun fou. Paske an reyalite, bagay yo pap tounen jan yo te ye a ankò. Y ap tounen, wi, avèk le tan. Se pa imedyatman y ap pral tounen. Ou wè sa m di w lan? Se pa imedyatman y ap pral tounen. So, gen anpil moun ki te ap travay, swa ke yo tou pèdi travay sa a, oubyen yo deside pou yo pa tounen nan menm travay la ankò. So, sa se yon pakèt chanjman ki pral genyen apre karantèn sa a. Onètman, bagay sa ap strese m. Byen ke mwen m pa t janm te gen yon full time job pou di w m ap travay 9 to 5, jan yon pakèt moun fè l nòmalman. Mwen pa t janm te gen, sorry, yeah, jan mwen t ap di, m pa t janm te gen yon full time job, tankou m te konn ap, pou m t ap travay 9 to 5, m pa t janm te konn ap fè sa. So, nan sans sa, li pa vrèman enkyete m. But, an palan de lòt moun ki te deja gen 9 to 5, yo gen yon fanmi, yo gen pitit, I mean, yo gen yon fanmi, yo gen mari, yo gen pitit. So, yo gen madanm tou pou yo okipe. Genyen nan yo ki pral pèdi travay yo. Genyen nan yo k ap deside pou pa tounen nan menm travay la ankò. So, li yon jan konplike. Li yon jan konplike. Inik bagay mwen kapab di nan apre karantèn sa, se Bondye pou n priye nan karantèn nan, apre karantèn nan. It doesn't really matter. Se toujou priye Bondye paske pou ba nou direksyon. An menm tan, fè plan. Paske youn nan bagay m toujou di mari m nan, lè m ap pale ansanm avè l, m toujou di l konsa, yeah, nou nan karantèn, so nou pa vrèman soti, tankou woutin nòmal nou konn ap fè chak jou yo, nou pa vrèman fè yo chak jou ankò, but pa bliye sa p ap rete konsa. Lè nou vini, apre karantèn nan, daprè mwen, mwen menm, mwen panse ke gen anpil moun ki fè sa, men gen anpil moun ki pa menm panse ansanm avèk sa tou, ki se fè yon plan, apre sa fini, kisa w vle fè avan, kisa w ta renmen akonpli avan. Pou mwen menm, m santi se tankou yon lòt opòtinite sa ye, se tankou yon lòt chans Bondye ba nou pou nou kapab viv ankò. You know, se yon lòt chans, yon lòt opòtinite pou nou viv. So, kisa w vle fè, kisa w vle fè nan opòtinite sa ou genyen ankò? Ki plan ou? Mwen menm, m te gen anpil plan pou ane 2020 sa. Te gen anpil plan pou ane 2020 sa, men m pa pral di yo gache, non. But li difisil. Li vrèman difisil. So, mwen pral rive lakay lan kounya la. Rive m rive, m pral chita fè ti pale ansanm avèk nou. I mean, m ap fin esplike nou, fin pale ansanm avèk nou, poze ti kesyon sa yo mwen gen pou m poze, paske m apèn ap rive la, m ap rive nan yon minit. So, m ap fini konvèsasyon sa nan machin nan, paske m apèn rive lakay la, la m pral al monte anlè a. Jan m t ap di nou talè a, apre kowona sa fini, apre viris sa fini, ki plan nou? Kisa nou ekri pou nou fè? Kisa nou ta renmen akonpli avèk lòt opòtinite ke Bondye ba nou pou nou viv ankò? Kisa w vle fè avèk tan sa ou rete an? You know? I mean, m ap pale an jeneral, m ap pale espirityèlman, epi, like, fizikman, tout sa, like, an jeneral. So, mwen menm, kòm mwen te deja gen anpil plan deja depi avan bagay sa te kòmanse, byen ke chak jou m leve m on jan strese, defwa m strese, defwa m tris, defwa kè m kontan, defwa, like, bagay viris sa, bagay. quarantine sa, m ap sispann di virus. Bagay quarantine sa fè m rete lakay mwen tankou Miami weather. Franchman, si w ap viv Miami, ou konn sa m vle di. Sa vle di yon jou lapli tonbe, yon jou solèy, lapli gen dwa ap tonbe, solèy la, lapli gen dwa ap tonbe epi solèy la cho. So, se sa m vle di pa la. So, bon, mwen vle vwayaje. Plan m, kòm dabitid, mwen menm m te toujou gen nan tèt mwen pou m ta fè pa ane, depi avan ke mwen te rekonèt, mwen te rankontre avèk mari m nan, m ta renmen vwayaje pou m ale 3 diferan kote ke mwen poko janm ale pa ane. 3 pou minimòm, 3, 4, 5 minimòm. Ok, maksimòm 5, 3 pou minimòm diferan city oubyen diferan country ke mwen poko janm vini. Mwen poko janm ale. So, lane dènyè, mwen nou t ale nan plizyè diferan city, mwen menm ansanm avèk mari m nan. Nou t ale, nou t ale Lake Tahoe, nou t ale San Francisco, nou t ale Los Angeles, nou te ale, I mean, New Orleans, nou t ale plizyè lòt kote, m pa sonje. So, lane avan sa, so, nou toujou bat eseye pou nou fè yon ti deplase, wè sa m di w la, yon ti deplase pou yon ti tan, menm si se pou yon semèn, oubyen menm si se pou yon weekend, nou toujou bat pou nou fè sa. So, ane sa, mwen te gen plan pou m t ale yon pakèt kote. M te gen plan pou mwen te ale Dubai. M te gen, pa Dubai non, Hawaii. M te gen plan pou mwen te ale Hawaii. Avan mwen mwad mas lan ki sot pase a la, m te manke pral achte tikè m pou mwen te ale Santo Domingo. Paske li gen 6 an depi m soti Santo Domingo, m poko janm retounen ankò. M te gen plan pou m ale Santo Domingo, apre sa nou te vin chanje plan pou nou te ale, pou nou te ale nan cruise instead. But nou te vin soti pa fè youn, ni youn ni lòt. Bondye k fè nou pa t fè l, paske si nou, imajine w, m pa ta prale ansanm avèk mari m nan, nou t ap fè yon girls trip. Mwen menm, Kira, avèk 2 lòt zanmi m ankò nou ta prale. Imajine w si nou te soti epi nou te vin fème deyò, nou pa t ap ka soti. Anyways, sa m vle di w, nou te gentan gen plan pou m vwayaje pou ane sa. Mwen espere, paske sa nou toujou panse, sa nou gen nan tèt nou, se pa sa nou vle fè, se pa li menm Bondye vle pou nou. De menm pou sa nou te vle fè ane sa, ane an pa fini, toujou gen, rete 8 mwa rete toujou, so gen anpil mwa k rete. M poko konnen sa 8 mwa sa pral ye, but m gen kèk plan mwen ekri la, an ka ou li byen pase, pa gen yon lòt pwoblèm, pa gen yon lòt maladi ankò. So, pou mwen ka fè sa mwen vle fè yo. Mwen espere Bondye tande priyè mwen. Kòm toujou. Epi, ou konnen apre machin, apre aksidan machin sa, mwen te genyen an. So, m poko achte machin pèsonèlman pa m menm, ki rele m pa m, chè mèt, chè mètrès. So, tout machin m ap kondwi yo, se machin, machin mari m, se machin nou lwe moun yo ye, but machin ki rele m pa m, pa m, pa m, pou, tankou machin pèsonèlman, pou m kondwi, pou m al tout kote m vle pou kont mwen, m kapab itilize machin sa yo, wi, but, let's see if that makes sense. Tankou yon machin everyday, yon machin pou chak jou, pou m itilize, m poko achte sa. Mwen vle achte sa. Mwen vle achte sa apre m wè aksidan machin nan gen, poko menm gen, poko menm gen yon mwa depi m fè aksidan. So, m ap tann apre tout bagay sa yo fini, m vle achte machin, yon machin, mwen vle vwayaje, mwen vle fè des choses et des choses, e gen kèlke bagay mwen pa repete nou. Mwen pa ka repete nou pou le moman la, kon di, Pasha toujou di, like, pa pale de rèv ou twòp pou van pa pote l ale. Se sa l toujou di. So, peu importe, menm si se te yon ti bagay, tou piti, oubyen yon gwo bagay, I mean, se ekri li, ekri li, panse avèk sa w vle fè demen. Kit bagay la piti, kit li gran, panse ansanm avèk li. Paske, se yon di avan yon di de. Se piti ou fè, se nan piti ou kòmanse pou rive nan gran. So, Epi mwen gen, jan m sot di an, m gen kèlke lòt plan ke mwen pa ka pale de yo. So, ou menm, fè yon lis de kisa ou vle fè, kisa ou vle fè. Èske ou vle fin peye loan lekòl ou, etidyan, oubyen kòmanse yon biznis, oubyen kòmanse yon nouvo travay, apre tout bagay sa fini, èske ou vle chanje travay ou ye an, oubyen èske ou vle kòmanse yon travay? Èske nou panse avèk tout tan sa? Paske m konnen, lefè ke nou chita, nou pa ka tann pou bagay la fini, nou pa ka tann pou l fini, e pou tout moun kòmanse soti nan vi, pou ale nan vi nòmal yo, epi nou bliye lè vi nòmal la kòmanse, kisa n pral fè. M konnen anpil nan nou gentan ap panse ke nou bezwen soti pou n al nan plaj, nou soti pou n al party, pou n al nan club, pou n al danse, sesi, sela. Yeah, bagay sa yo, yo enpòtan, but panse avèk yon future, daprè mwen, m wè l plis enpòtan. Paske lè w granmoun, lè w granmoun, li pa kaka kòk. So, yep. M te jis vle fè yon ti pase pou m salye nou. Epi pou n konnen ke mwen pa bliye nou, mwen renmen nou, se jis ke chak jou yon jou tris, yon jou kè kontan. So li vin yon jan difisil, but mwen toujou panse avèk nou e mwen renmen nou. Love you, all of you guys. Mwen pral al pake. M ap tou kite videyo an la tou. Pa bliye abòne, kòmante. Mwen renmen nou anpil. I love you so much, guys. Menm si nou wè mwen pa poste videyo, m pa t poste videyo pou semèn sa ki te pase a, men mwen toujou panse ansanm avèk nou. Mwen toujou gade kòmantè nou yo, mwen li tout. Mwen renmen nou anpil. Abòne, abòne. Ede m rive 1000 like. I mean, ede m rive 1000 subscribe, ede m rive 1000 abòne, timoun. Silvouplè, paske ede m rive sa. Paske si mwen rive 1000 abòne, Pasha ban m yon defi, depi m rive 1000 abòne, l ap poste ansanm avè m pi souvan. So, sa se job mwen menm ansanm avèk ou pou nou ede m rive chanèl sa 1000 abòne. Avan mwa sa fini. Mwen nan ki mwa nou ye? Mwa d'avril? Avan mwa sa fini. Silvouplè. Mwen renmen nou anpil. Kòmante, like. So, m kwè, mwen wè anpil kesyon ke nou t ap poze de pou n di m kiyès ou ye, kiyès mwen ye, epi pou m fè Q&A. Yes, m ap pral fè kesyon e repons. Jan mwen di nou an, ede m rive avèk chanèl lan 1000 moun. Then, mwen avèk Pasha n ap fè Q&A, epi n ap fè prank, n ap fè challenge, prank challenge. I love you all. Ciao.